Si nèg konsèy prezidansyèl yo, si nèg yo pa t koupab, si nèg yo pa t nan deal BNC a, jodi a Garry Conille pa t ap revoke. M ap pale avè nou wi le pèp. C'est le motivateur. Vann bèf tonbe kabrit. Mwen menm, m pa asosye a pèsòn moun. M la pou m di verite. M la pou m di verite, yenke laverite. Dabò m ka di verite a, m ap di l. Pase fò pèp la aprann sa k rele verite a, fò pèp la konnen verite. Fò pèp la konnen verite, medam e mesye. Si mesye konsèy prezidansyèl yo, yo pa t fotif nan dil, nan zafè k gen rapò avèk kesyon lajan BNC a, Garry Conille pa t ap revoke. Garry Conille pa t ap revoke. E sa mwen menm mwen di a, m kanpe dèyè l. M kanpe dèyè l a 100 pousan. M kanpe dèyè l a 200 pousan. M kanpe dèyè l a 300 pousan. Si Gérard Gilles, si Smith Augustin pa t nan vòl la, pa t nan pwoblèm nan, yo pa t mande lajan vre, Garry Conille pa t ap revoke. Se paske nèg yo fotif, se paske nèg yo nan vòl, se paske nèg yo nan kòripsyon ki fè w wè nèg yo, yo fè tout fason pou yo revoke Garry Conille, pou nèg yo kapab mete pwòp minis de la jistis pa yo. Paske Garry Conille revoke pou kisa? Paske Garry Conille refize bay ministè de la jistis. M ap pale maten an, c'est le motivateur. C'est le motivateur. Garry Conille, Garry Conille revoke paske Garry Conille refize bay ministè de la jistis. Se pou sa. E pou sa Garry Conille revoke. Paske nèg yo, yo vle gen ministè de la jistis pou yo kapab retire mèt Carlos Hercule, pou yo ranplase mèt Carlos Hercule pa yon lòt moun ke yo ka manipile pou fèmen dosye BNC a, pou fèmen le dossier de BNC, de la BNC, pardon, pou fèmen le dossier de la BNC. Dabò nèg yo egzije sa k rele yon remaniman ministeryèl. E dans ce remaniement ministériel, nèg yo mande la tête de Carlos Hercule, le ministre de la justice. E nou konnen byen, medam e mesye, pawòl la di ke la justice relève une nation. Si pa gen jistis nan yon peyi, ebyen peyi a p ap fonksyone. Il y a pas de fonctionnement dans le pays. Ebyen mesye yo, piske nèg yo nan sitiyasyon kote ke yo kenbe nèg yo nan koripsyon, kounye a pou nèg yo kapab kanpe la, rete la sou pouvwa a, fòk yo gen kontwòl minis jistis la. Ou panse e manti m ap pale? Ban m fè w tande koze. Ban m fè w tande koze, je suis le motivateur, vant bèf tonbe kabrit. M pral fè w tande yon vwa ke Emmanuel Vertilaire, pitit Desalin, yon voice misye ki sot deyò. Yon voice misye ki sot deyò. Ann tande. Minis jistis la pa travay pou laprezidans. Sa vle di se minis ki rele minis pa m. Y ap voye envitasyon ba moun. Kabinè denstriksyon konn gen envitasyon. Mwen se yon jij denstriksyon byen. Ou kite m nan difikilte a men mezanmi a ce niveau. Men m pa ka kontan. Anndan yon konsèy epi Vertilaire wi, Emmanuel wi. Bon se pou minis lan ale kote komisè a al di komisè a di men sa lalwa di klase dosye a. Se pou li klase bay yon òdonans de refus d'informer. Toutotan ke dosye sa pa klase tranzisyon an pap fon pa. Paske mwen menm kòmsi wè bagay sa, bagay sa prèske fè m vin andyable. Ou konprann? Kòmsi pafwa m pa moun. Minis jistis la pa travay pou laprezidans. Sa vle di se minis ki rele minis pa m. Y ap voye envitasyon ba moun. Kabinè denstriksyon konn gen envitasyon. Mwen se yon jij denstriksyon byen. Ou kite m nan difikilte a men mezanmi a ce niveau. Men m pa ka kontan. Anndan yon konsèy epi Vertilaire wi, Emmanuel wi. Bon se pou minis lan ale kote komisè a al di komisè a di men sa lalwa di klase dosye a. Se pou li klase bay yon òdonans de refus d'informer. Toutotan ke dosye sa pa klase tranzisyon an pap fon pa. Paske mwen menm kòmsi wè bagay sa, bagay sa prèske fè m vin andyable. Ou konprann? Kòmsi pafwa m pa moun. Nou tande koze medam e mesye. Minis jistis la pa travay pou la prezidans. Sa vle di pou minis lan minis fòk li travay pou la prezidans. Travay pou la prezidans vle di kisa? Travay pou la prezidans vle di ebyen tout sa la prezidans vle. Se pou minis jistis la dakò l. Sa se vwa Emmanuel Vertilaire. Je suis le motivateur. Sa ke m di w, lè w ap swiv nou bò isi a,